Gon dizon ki di, se lè dife pete nan ri dè fon fò pou konn konbyen kokobe k gen. Kounye a la w ta pèdi pa lavi w al pale pawòl sa avèk yon timoun 2000, y ap di w, ki afè ri dè fon fò sa? Y ap mande w sa w ap pale avè m la a mesye? Kounye a la nan 2022, kokobe yo pa rete nan ri dè fon fò sèlman, yo toupatou nan peyi a. Paske pa gon leta k responsab ki pou pran swen yo, yo anvayi nou. Jodi a kokobe yo, yo desann la sou beton an, yo di yo pral pete yon fèzè avèk ministè afè sosyal, yo t ap di nou kòman yo santi yo. Kokobe yo di konsa, ti mwayen yo ba yo a pa menm ka achte yon po jina, ale wè pou yon bon ji glase sou Channmas. Kokobe yo desann atè a, yo te vin fè leta tande yo. Kokobe yo di yo santi yo dezespere, pa gen yon sen nan syèl ki ka desann vin di yon mo pou yo. Yo di se pou yo pran avni yo avèk de men pa yo. Yo di yo p ap tann moun ba yo ankò. Menm jan avèk tout moun nan sosyete a, tout moun ki fristre yo, tout moun ki pa ka manje yo, ki pa gen mwayen pou yo viv yo, yo desann sou beton an, yo foule makadanm nan pou yo vin pale avèk ministè afè sosyal, pou yo di l dekiprevyen, n ap friz anndan an, epi nou menm nou pa ka jwenn swen, nou pa ka jwenn mwayen pou nou fonksyone. Kokobe yo di se ra se ta, yo p ap kite koukouj, nèg gwo babin yo, nèg bab yo, linèt kwochi yo, vin fè yo pè ankò lan lan 2022. Kokobe yo di tout kote yo wè koukouy, y ap fini avè yo. Ou menm ou te abite nan kan ki te sou ayewopò a? Boule kay nou, kounye a nou nan lari. Se OIM ki ta rive peye 1 an kay pou nou. Kounye a la se nan lari nou prale. Kounye a nou mande pou Leta ayisyen repeye kay yo pou nou. Se nan kay nou prale. Jodi an la, ou nan lari, sa w ap mande ak Leta ayisyen? Travay, kay, bezwen tout tan vivan pou nou pran nou kay nou boule. Alòs, nèg yo chita lan primati an la, yo genlè panse pa gen anyen k ap pase atè a, yo chita y ap friz, siman yo gentan sou twa repa. Ebyen, menm boubou pale, boubou yo di, mesye, fò w desann atè a vin gad kòman nou menm n ap viv. Yo di nou sispann woule machin chè, fò w desann anba a vin pote n sekou. Se sa boubou an di. Nou nan lari jodi an la, se kisa n ap mande? Mwen, antanke pòtpawòl, mwen se Siméon Papito, m ap mande bon jan anplwa, bon jan ankadreman pou moun ki andikape yo, paske moun andikape yo nan leve fè, yo gen pwoblèm kay yo boule, pitit yo pa ka al lekòl, lavi a vin pi chè de jou an jou, yo pa travay. Alò fòk Leta sansibilize yo, pou Leta voye mwayen ba yo, nan biwo sekretè deta, ki gen lajan, pou sèvi tout moun ki andikape yo, san diskriminasyon. Se sa m mande Leta, Premye minis Ariel Henry, pou l fè sa pou nou, silvouplè. Ay, nou pa gen zam nou menm. Se pawòl nou, se priyè nou, se kòl nou, nou pa pè ki zam nou. Nou pa nan gang nou menm, se pou Leta pran responsabilite l, pou l sèvi tout andikape, san distenksyon. Se sa m ap mande antanke pòtpawòl FAD. Mèsi. Monchè, men ki lesansyèl ki fè m nan lari. Se paske nèg yo menm, yo pran CAS pou yo. Yo te konn ba nou 1000 goud. Jodi a la, yo vin ba nou 1500 goud. Kounye a la, yo dekoupe l. Yo pa ba nou anyen. Nou mande yo poukisa. Nou rele anmwe, nou pa kapab ankò. Paske nou gen pitit pou nou bay manje. Nou gen kay pou nou peye. Se kay moun n ap dòmi. Men nan laplèn kounye a la, bandi pran laplèn nan men nou. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè, nou pa ka pran lari. Nou oblije al jwenn avèk Ariel Henry, avèk direktè CAS la, ki pran kòb nou, li pa ba nou kòb nou, li regle zafè bandi l avè l. Si w kwè m manti, al mande Theriel Thelus. L ap di w tout bagay. Nou mande bon jan sekirite nan peyi a, epi fò minis lan mete bagay nan CAS pou andikape ka jwenn, epi pou yo jete koudèy sou lavi moun andikape, yo mete nou deyò nan peyi a. E poutèt sa nou menm, nou pile men nou anlè, nou di nou se moun tankou tout moun, yo pa ka imilye nou anndan peyi a konsa. E poutèt sa jodi a, nou menm polis yo te boule kay nou, de nos jours nou deyò se nan lari n ap dòmi, pa janm gon politik leta fè pou di pou l ta sipòte moun ki andikape, moun andikape si l pa mande konnen li p ap manje. E poutèt sa nou di bagay sa nou p ap kwaze ponyèt nou, n ap pile beton an. Nou pral devan anbasad yo pou n di leta ayisyen vyole dwa nou. Yes! Jodi a, nou salye laprès pale, ekri, televize nan peyi a. Mezanmi gon bagay k ap pase la, si nou pa voye je avèk andikape yo, n ap peri. Nou di laprès la, pale pou nou, paske andikape yo ap viv pou kont yo. Pa gen leta ayisyen, nou pa wè pwojè apèzman sosyal la, la jwenn yon gout, li pa jwenn moun ki pi vilnerab yo. Jodi a, nou vin devan ministè afè sosyal pou nou di apèzman sosyal la, li pral bay li de kote, ministè CAS, kès asistans sosyal. Pandan nou te atè a, nou t ap swiv kokobe yo, moun yo rele andikap yo, nou te rankontre yon sitwayen, yon sitwayen onèt, byen pòtan, k ap di nou sa l panse de sitiyasyon sa, sitiyasyon peyi an, kote menm yon foumi ou pa ka jwenn atè a, tèlman pa gen anyen pou yo manje. Jodi an, plizyè dizèn kokobe, oudimwens ke andikape, si nou ta vle di l konsa, swa ke ki avèg, genyen ki manke yon ponyèt, genyen ki manke yon pye, genyen tou pye yo kochi, ki gen 2 pye, men gen youn ki kochi. Genyen tou ki gen 2 men, men 2 men sa a, li manke pat ponyèt lan. Genyen tou ki bòy, genyen ki pa wè ditou. Genyen se sou beki yo ye. Genyen, si yo pa jwenn, si yon bòy pa mennen l, Moun ki avèg nèt lan p ap ka fè wonn pòt. Ebyen se yo wi, jodi an ki nan lari. Yo nan lari, y ap mande mouche Leta panse avèk yo. Paske Leta a kreye yon bagay ki rele CAS, ki se Kès Asistans Sosyal. Ebyen CAS sa w tande a, si n al mennen ankèt, se pa 2 milyon de goud. Se pa de lajan non CAS sa a p ap gagote. Men gagote nan kisa? Nan bèl ti boubout, nan pase bèl wikenn. Direktris CAS lan t ap goumen pou l wè kijan l te ka met yon ti bagay sou sa ti kokobe yo t ap jwenn nan. Gen anpil kokobe k ap temwaye e nou pral tande. Ki t ap jwenn 1000 goud. Direktris lan t ap goumen la pou l wè kijan l te ka met yon 500 goud. Pou l ba yo yon 1500 goud. 1500 goud, mezanmi! Fanatik atè plat yo. Fanatik atè a san filtè. Non, nou n ap gade atè a jan l ye, san filtè, e nou pral tande kokobe yo. Nan yon peyi konsa, 1500 goud, kisa l ka regle? Yo pa ba nou travay, yo abandone nou, dwa de lòm pa janm pale de nou, ministè kondisyon feminin pa janm pale de fanm andikape yo, èske nou pa moun? N ap rele anmwe pou yo. Nou vin fè lemond antye konnen yon masive y ap fè nou pase an Ayiti antanke andikape. Se sa k fè nou nan lari a, nou mete nou an olokos pou lòt andikape yo ka jwenn yon meyè zèd demen si Dye ve. Nou di yo deyò ankò. A, andikap, nan sa nou ye la a, se nan mare vant pou n ye. M kwè se desann la, frape kò n atè a la sou makadam nan, pou n ka fè Leta tande nou. Ki afè mare vant sa?